Bagay yo sal anpil wi. Pousyè anvayi bagay sa la nèt nan menm la wi. M santi m fatige. Jou non si, non si. Mwen kite nou la pou nou fè nenpòt mande mwen san m pa fè anyen nan nou, m p ap manyen nou, m p ap siye nou. Ouff! Jezi papa mwen. Oh chérie. Bebe. Sa vle di ou gentan fè tout travay sa yo la? Ya wi chéri. M santi m bouke la wi. Ou pa fatige? M santi l wi men ou konnen se mwen k pou fè yo. M di w ann mete yon moun la pou n travay, ann chache yon moun pou n travay ou pa vle. Ah chéri. M poko bezwen moun nan toujou. Ah ou fè twòp travay pou fè manje pou ah twòp bagay. M ap reziye m bby. Non de tout fason m ap chache yon moun pou m mete. Mwen menm mwen di w non cheri mwen pa bezwen. M ap fè tout pou kont mwen, mwen kapab. Lèswa lè m bezwen w fòk m ka jwenn ou fatige twòp. Men cheri ok leswa lè w bezwen m ou pa jwenn mwen menm ke ou pa jwenn jan ke pou ta jwenn mwen an men ou jwenn mwen kanmenm. Ah cheri m pa renmen l m ap mete yon moun kanmenm. Mwen m di w non bby. Mete moun, mete moun. Ok, ban m antre non. Ban jwenn li. Chet mesye, sa pou m fè la? Pitit mwen ap soufri, m bay kisa pou tout kote m pase anyen pa mache. Oh Jezi! Poukisa se mwen, poukisa se mwen anndan konsa? M bay pou ki rezon tout bagay sa yo? M al lopital anyen pa mache e timoun ap soufri l ap kriye tout jounen. Tout sa m fè anyen pa janm pou mwen kisa pou m fè Senyè? E m pa ka wè lè l ap soufri ditou. M santi m mal alèz. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Fò m met pye m deyò pou m konprann kisa pitit mwen an ye. Paske tout sa m fè, anyen pa janm mache. Men m ap eseye met pye m deyò sèt fwa si. Jan l ye, jan l ye, pou jis mwen, pou m kapab ba l lavi. M oblije. Yo, manmi an rele m. Pandan n chita n ap pale konsa, manmi an lonje yon bagay ban mwen. Men m poko atann a. Se kòmsi w pa t soti nan vant mwen, men ou se vrèman pitit mwen. Paske. Manmi fè m sezi manmi. Inevitableman, paske ou pa pitit mwen. Men fòk mwen di w sa. E. Pou rekonpans fason w sèvi avè m, pou jan w ye avèk mwen. Mwen pa gen pitit, se ou menm sèlman m te genyen kòm yon adopsyon e ki sanse, ki vin sanse pitit mwen tankou se te pitit zantray mwen. E m ap fè w kado kay sa. Oh, manmi, mwen k merite tout bagay sa? Vwala. Sa a se yon mont. Se yon dyaman. Oh! Sa se yon chèn. Mwen pa merite tout bagay sa non. Wi. Kit bon tan, kit move tan, sa se pou ou li ye. W ap kenbe l kèlkelanswa kote w va rive, w ap rive avè l. E gen anpil moun ki ta renmen sa m ba ou la a. E sa kab gen fè w gen rayiman, li kab sèvi yon nwizans pou ou. Men w ap rekonfòte w pou pran tout, epi pa janm lage sa m ba ou a. W ap kenbe l kòm sa se rekonpans byen elve w. Epi pou tout soufrans ou pase. Kèlkanswa w ap tonbe, w ap tonbe avèk sa w wè m ba ou a. Sa a tankou se yon senbòl li ye. Kote w fè, w ap fè avè l. Epi m gen pou m ale, kay la se pou mwen. Ok. M remèt ou kay la. Dakò, mèsi anpil wi manmi. Gade menn, manmi an menn, yon dyaman l fè m kado menn. Sa pa anyen ankò menn, li fè m kado kay la menn. Tèt chaje. Sa madanm ou an gen pil jwa sa sou lèv ou menn. Monchè menn. Viv wi zanmi m. Viv sèlman menn. Ay, manmi an prale la menn, kay la tou, li vire l sou non m, l al dèyè notè, li vire l sou non m epi l fè m kado dyaman sa. Yo, ti bagay m ap di w. Fèmen bouch ou pa pale. Sè la monchè, m pa ka pale pawòl ou menn. Paske e pa klè moun e frèm. Sèl ou m esplike bagay sa. Men madanm met nan kay la pa konnen l non frèm. Men pa gen pwoblèm non frèm, m ap kenbe sa. Kenbe sa sekrè nenpòt sa k tonbe ma ba ou yon ti bagay men nou konnen depi m anlè ou anlè tou. E pa klè moun e. Yon bagay konsa l ye menn. Yeah man. Poze menn. Ki aktivite ou ye? Ah, ki bagay poze menn. Zanmi m vin esplike w yon gwo pawòl la zanmi m. M pa panse w ap sezi non. Ou sonje ti patnè ki rele Wendy ki ret anba a? Ti patnè granmoun nan te pran. Wendy? Wi. Ou pa kiyès? Ti gason, sa ou gen ti bab la? M panse sa wi. Zanmi m poko kiyès m ap esplike w sa k pase. Ou sonje ti granmoun granmoun ki te pran misye met lakay li an? Ou kwè granmoun nan fè misye kado yon kay ak tout dyaman frè? An? Ak tout dyaman. Sa te toujou ret a misye? Wi, granmoun nan fè misye kado kay la avèk tout dyaman. Oh. M pa konn ak ki dlo, sa vle di misye te vini a bon dlo zanmi. Bon dlo, gad yon chans misye jwenn nou menm pa ka jwenn. Yon kay ak tout dyaman frè. Misye gen bon chans. Misye jwenn. A m di w granmoun nan fè misye kado yon kay ak tout dyaman. Men ou konnen mwen m pa ret la souvan men m plis rete. M pa al vann men m pa al bwase. An, li fè kado kay la. Ak tout dyaman. Granmoun nan te pran misye. M pa konn si misye byen travay, li te byen travay, men granmoun nan met misye chita, epi l esplike misye, epi l di misye apati de mentnan m ba w ni kay lan avèk tout dyaman. Tèlman granmoun nan te renmen misye, li fè misye kado kay la ak tout dyaman. Men, m gen tansyon misye te byen a bon dlo, misye gen bèl chans wi. Epi nou menm nou la a, nou atè a la, mesye, n bezwen kòb pou n fonksyone, n pa ka jwenn. Epi misye ap byen pase li menm, ak dyaman, avèk bèl kay madanm monchè. Pa nou menm k ap mal Misye ap viv la monchè, misye ap viv, misye ap viv, l ap viv konnen zanmi, viv konnen. Epi nou menm nou atè a la nou pòv. Mwen menm, misye jwenn kay a tout dyaman, mwen menm bicha dat m la wi. Misye jwenn kay a tout dyaman. Ah patnè pa m p ap ka rete non, bagay la p ap ka ret konsa. Bagay la p ap ka ret konsa. Men n ap wè zanmi m. Ok, bagay la p ap ka ret konsa. Kèt mesye, jan misye deplase a m pa renmen l menm non. Kat, m fin esplike bagay la, epi misye vire. Kat, misye fè m sispèk menn. Kat, misye al mete m nan cho non. Ouf, Bondye! E m ale nan bèl mari Stéphane nan men mesye. Bèl mari Stéphane nan men mesye. Mari, mari menm. Oh! Men gran sa Biggy, gen la. Gen la. Ah, man baz. Ah! janm wè menm non menm. Pa konnen, granmoun nan pa wè m sòti. Pa vin la pou m rete non papa. Ap gen zen. Pa vin la pou m rete papa. Ap tonbe, ap tonbe. E kwè menm. Kiki. Patnè, patnè, non, an bèl mesye. Kiki, kiki. Bon, se konnen bagay la papa. Se gwo dyaman nan menm bò lakay la la. Dyaman di ki nan liy bò lakay la. Gwo dyaman ki nan liy bò lakay la. Pa serye monchè, pa serye. Epi w vin la. On bon dyaman nan liy bò lakay la, ou pa al chache l vin la. E la li dyaman ye? E la li dyaman ye? Ou al chache lè w vin la gen. Sa tou, ok, gen dyaman nan liy bò lakay la, sa w ap fè? Men sa n ap fè. Sa e game pa nou li. Game pa nou. Ou nan game la? Oh oh. Dyaman sa, wè. Met kran pou nou pran dyaman sa. Ki taktik ou gen pou pran dyaman sa? N ap pito kreye bezi tout taktik pou gen nan peyi a pou nou pran dyaman. Ou wè dyaman sa, wè banm di w la? Kòman ou di nèg bò lakay ou li pa gen pwoblèm. Bagay game cho, li di l cho tou wi baz. Li di l cho? Oh. Al pote boure sou li non. An bay anndan kay moun nan. Dyaman monchè. Bay anndan kay moun nan, ou pral fout monte sou la. Pa fè sa monchè, dyaman li ye. An dyaman li ye hit. Baz, wè pou wè pou dyaman sa fò sèlman m ka di w. Ou pa konnen ki kay li ye. E kouman nan li bò lakay. Wè, bagay sa w di mwen la, ou pral fè san m twò poze la, menm tou cho la, menm pou dyaman. Sa gen m pap. Swa m tou pase a dyaman sa ki bò lakay la. Amen. Al moute sou li mal.